Alo, se Daphné Lagredelle. Jodi a, mwen fon ti pase la, nou pral pale de 4 bagay ki fè ke, kòm yon fanm, pou fè atansyon avè l, ke gen kèk gason ki, ke yo fè pou konnen ke yo pa into you, yo pa vrèman enterese avè w, ok? So, sa m ap di an la, se pa tout moun ki konsa, but I'm just telling you based on research and based on things that I've been reading, gen anpil moun ki an komen de sa. Premye bagay la, se ke gason k ap cancel sou ou a la dernière minute. E se pa yon sèl fwa li fè l, li fè l plizyè fwa e ou pa janm di anyen. Yon gason k ap cancel yon randevou l te gen avè w oubyen e kraze, kite randevou ansanm avè w a la dernière minute, se yon moun ki pa vrèman enterese sou ou, se yon moun ki la li, you know, li in and out. So, se yon moun pou fè anpil atansyon ansanm avèk li. Dezyèm nan se kisa? Se gason ki enkonsistan. Yon jodi an li bon ansanm avè w, li gon bon atitid, demen si Dye ve l gon move atitid, li pa tande w, li pa pale avè w, li pa rele w nan telefòn, li pa mande w si w egziste, li pa mande w si w pa egziste. So, de bagay sa yo, se yon pou w ka prete atansyon avèk li, pou moun ki ap koze avè w oubyen renmen avè w wè k ap fè l, se pou fè atansyon ke se tan w ap pèdi. Twazyèm nan se, moun nan la ansanm avè w, men li toujou ap tekste, pale avèk lòt fanm sou social media, sou entènèt, si w tcheke nan afè l, w ap wè l gon seri de fanm li toujou nan konvèsasyon avèk yo. Yon gason ki into you, ki vle w and everything, li pa pase tan l ap pale avèk lòt fanm, paske li pran tan sa pou l pase l ansanm avè w, pou l ka konnen w. E si w twouve w nan sitiyasyon konsa ke w al kay moun nan oubyen w nan kote ansanm avèk li, li chita, l ap pale nan telefòn, se sou telefòn li li ye sèlman, li pa sou ou, sa se yon major problem, ou dwe fè atansyon ansanm avèk sa. Dènye an se kisa? Se nèg ki toujou nan telefòn yo ki pa janm ba w atansyon. Si w wè w avèk yon nèg, li toujou nan telefòn li, li pa janm ba w atansyon, se ou k ap, ou pa wè m la a? Ou pa tande m la a? Sa k ap pase w konsa? E tan w pou pran, pran ti valiz ou, pran ti bagay ou epi bat kò w, vire do w, jete tèt ou. Paske moun ki enterese ansanm avèk ou an, l ap pase anpil tan bò kote w, l ap pase anpil tan pou l kapab konnen kiyès ou ye, l ap pale ansanm avè w. Sa pa vle di ke moun nan p ap ba w espas. Gen anpil fanm ki pa ko konnen sa k rele espas. Yes, moun nan bezwen espas li tou pou l respire, pou l breathe, pou l oke. But, pou kite moun nan breathe, fòk ou fè sur ke tou, ou menm pou tèt pa w kòm fanm ou bay nèg la kalite de espas sa pou li menm pou l ka toujou gon ti enterè li miss ou and everything, paske rete nan mitan fou kon nèg tout la sent jounen pa vle di se sa k fè l ap damou. Men si w wè moun sa li pa janm ba w atansyon, se telefòn li l bay plis atansyon ke ou menm, sa vle di ke se pa yon moun ki tèlman enterese avè w pase sa. E si w ap swiv byen, moun ki enterese avè w pase sa, yo pa, yo rann ou lavi enposib, yo rele w toutan, tèks ou toutan, mande w kòman w ye, si w egziste, si w ap viv. So, se te ti mesaj sa yo m te gen pou nou jodi an. Mwen swete wè nou trè byento. Mwen se Daphné Lagredelle, travayè sosyal antreprenè. Ou ka toujou rele ofis mwen nan 215 302 42 45, de lundi a jeudi, 10 è nan maten, rive 3 è nan aprèmidi. Bye bye everybody.